amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Avan menm mwen rantre nan tit videyo a, mwen vle di mèsi avèk chacun de nous. Mèsi avèk tout moun ki te rejwenn yo nan gran fanmi sa pou mwa sa. Mèsi anpil. Et voilà mes amours, pou nou kapab ba w 7 sekrè sa yo, nou vle fè yon ti kout rale sou definisyon mo chame a. Le plus souvent, nou toujou tande moun defini l konsa. Se lè ke ou itilize yon resèt oubyen yon fòmil pou ou kapab fè yon moun fè yon bagay ke li pa vle fè, pa anvi fè oubyen poko vle fè. Donk, se sa nou rele chame. Men chame sa n ap pale w jodi a la, li diferan. Chame sa m ap pale la, se lè ke ou fè mari w oubyen madanm ou pa rete nan relasyon an pou lasosyete, oubyen pa rete nan relasyon an poutèt timoun yo, oubyen nou gentan gen twòp tan ansanm, nou gentan fin granmoun, eksetera. Nou konnen sa deja, gen anpil moun ki rete nan yon relasyon se pou timoun yo. Gen lòt tou ki bay anpil lòt rezon ki fè yo rete. Men, se pa paske kè yo kontan nan relasyon an ki fè yo rete. Donk, se chame sa m ap pale w la. Pou chame mari w pou fè ke li kontan viv relasyon an. Chak segonn, li santi l ta fè chak segonn tounen yon ane pou li kontinye viv nan relasyon an. Donk, an nou ale pou sekrè yo. Premye sekrè a, mes amours, se respè. Wi. M si e sèten ke ou abitye tande sa deja. Men sepandan, anpil nan nou toujou konfonn respè avèk anpil lòt bagay. Nou toujou panse ke respè a, ou respekte yon moun lè li pale epi ou menm ou pa reponn. Se sa ki respè a. Men non. M p ap rete bay definisyon chak grenn sekrè yo yon fason pou videyo a pa twò long. Men si toutfwa ou ta vle fè yon ti rechèch apwofondi sou respè a, ou kapab toujou fè l. Donk, premye sekrè a se respè. Respekte mari w, respekte madanm ou, respè a li dwe balanse tou lè de bò yo. Dezyèm sekrè a se konpreyansyon. Wi, konpreyansyon. Mete w nan plas moun nan. An reyalite, pou kapab konprann yon moun, fòk ou mete w nan plas li. Sinon, w ap jis tande moun nan epi, ou pa konprann anyen nan sa l ap di w la. Anndan konpreyansyon an, n ap mete kominikasyon, dyalòg, tou sa, eksetera. Paske pou konprann yon moun, fò w tande l, fòk ou dyaloge ansanm avèk li, fòk gen yon kominikasyon ki vrèman bòn. Donk, konpreyansyon se dezyèm sekrè pou chame mari w oubyen madanm ou. Twazyèm sekrè a se tolerans. Tolerans sa a, li pa ale nan sans ke pou fèmen zye w sou tout sa moun nan ap fè ki pa bon. Men li plis ale nan sans pou ou kapab pran pasyans ansanm avèk moun nan pou jiskaske li amelyore sitiyasyon l lan. Paske an nou pa bay tèt nou manti. Pa egziste yon grenn moun sou tè a ki pafè. Nou tout gen defo nou, nou tout gen kalite nou. Donk se la tolerans lan vin antre. Ou fèt pou tolere moun nan, pou pran pasyans ansanm avèk li jiskaske li kapab arive amelyore sa ke ou menm ou pa renmen lakay li a. E anndan tolerans lan tou, nou te kapab ajoute yon ti kras sansibilite, ok, pou sansib, pou care pou moun sa. Pa gen moun ki pa renmen sa, ok. E sesi li dwe resipwòk, paske si moun nan sansib pou ou, ou menm ou pa sansib pou li, moun nan te mèt sansib pou ou, si li remake ke ou pa sansib pou li, peu à peu, sansibilite l la ap diminye e yon bon jou l ap disparèt. Donk, si ou renmen lè moun sansib pou ou, ou menm tou ou dwe sansib pou patenè w la, demontre l sa, tolere li jiskaske nou avanse ansanm. Katriyèm sekrè a se afeksyon. Mwen pa bezwen mize twòp sou sa, mwen si e sèten ke anpil nan nou konnen kisa afeksyon an ye. Donk, si ou pa t konn bay mari w afeksyon, si ou pa t konn bay madanm ou afeksyon, degaje w kou mèt Janjak, ba li afeksyon, paske li se youn nan sekrè pou fè moun nan damou. Senkyèm sekrè a se sipò. Wi, sipòte moun nan lè li gen yon ide, lè li ap antreprann yon bagay, lè li vle fè yon bagay, ou sipòte l. Depi ke ou analize sa li anvi fè a, ou wè ke l ap bon, donk ou ba l bourad. Tout moun renmen sa. E sa, se yon gwo bout tonton sekrè. Sizyèm sekrè a se dousè. Pa gen moun ki pa renmen lè yo trete l avèk dousè. Imajine ou leve yon bon maten, ou santi w debousole, ou dekouraje, ou atriste, ou fache, oubyen ou an kòlè pou yon bagay kèlkonk, epi pou mari w oubyen pou madanm ou trete w avèk dousè. Se yon sansasyon ki vrèman agreyab. Se tankou w nan yon dezè epi w jwenn yon bon vè dlo fre ki ap desann nan gòj ou. Nanpwen bagay ki bon konsa. Men tou, fòk ou pa pran l kòm woulib tou. Gen moun, pou yo kapab jwenn dousè la, yo oblije pase tout vi yo, yo an kòlè, yo atriste, yo an kòlè, yo atriste, yo pale avèk moun nan nenpòt kòman, epi y ap atann pou moun nan trete l avèk dousè. Non, li pa konsa. Paske moun ki nan vi w la, li ta renmen tou pou w trete l avèk dousè. Setyèm e dènye sekrè pou ou kapab chame mari w oubyen madanm ou, se ba l tan ou. Yes. Mwen konnen ke mond lan gen anpil egzijans nan moman la, nou gen anpil fakti pou nou peye, nou gen yon kriz sanitè ki ap ba nou pwoblèm, donk gen anpil pwoblèm. Men, retire yon ti tan pou mari w, retire yon ti tan pou madanm ou, retire yon ti tan pou pitit ou. Li vrèman enpòtan. Donk, si nou pa chame madanm nou, si nou pa chame mari nou, se pa fòt mwen. Al chame mari w. Men avan w al fè sa, mete yon like nan videyo a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bizou pou nou tout, a la pwochèn.